Crois en toi et avance un pas à la fois. Zanmi m, gen anpil rezon nan lavi ki kapab pouse yon moun abandone. Men, nan videyo jodi a, mwen vin di w aprann lite pou rèv ou. Anfèt, yon rèv se kisa l ye? Yon rèv se yon dezi, se yon vizyon, se yon aspirasyon ke w gen nan ou, se yon bagay ke w ap cheri e ke ou ta renmen eksperimante l nan lavi. Li kapab yon rèv pèsonèl, sa vle di ou ta renmen vin yon meyè vèsyon de ou menm. Li kapab yon rèv pwofesyonèl, yon eksplwa ou ta renmen akonpli nan yon domèn kèlkonk. Li kapab yon rèv relasyonèl, sa vle di ou ta renmen konstwi yon fanmi, ou ta renmen konstwi yon relasyon pwofon. Li kapab yon rèv altruis tou, sa vle di yon rèv ke w genyen pou kapab ede kominote w, etsetera. Men ou konnen, jan m sot di a, gen miltip rezon ki kapab pouse yon moun a abandone. Men, jodi a mwen vin di w, lite pou rèv ou, tande. Lite pou rèv ou vle di kisa? Se kapasite ke w genyen pou w kapab rive simonte obstak yo e pèmèt ke w kapab rive akonpli de bagay ki ekstraòdinè. E jodi a nan videyo sa, mwen ta renmen ba w plizyè rezon ki fè ke ou dwe aprann lite pou rèv ou. Ou dwe aprann lite pou rèv ou paske premyèman, sa ap bay yon sans a lavi w. Paske ou wè lè w gen yon rèv, ou goumen pou li, yon rèv ou cheri li, e chak jou w leve, w ap eseye wè kisa w kapab fè pou amelyore l, pou w kapab konnen siksè ladan l. Donk, mwen di w, aprann, premyèman, se aprann amelyore, aprann goumen pou rèv ou, detèmine pou li. Dezyèm bagay mwen vle di w, mwen vle di w ke lè w gen yon rèv, li enpòtan pou goumen pou li paske sa kapab pèmèt ke lefèt ke w rive reyalize l, l ap yon sous denspirasyon pou lòt yo. Donk, li enpòtan pou w konnen ke chak moun nan lavi, ou dwe kapab kreye enpak lakay yon lòt moun. E pou fè enpak sa, se dabò nan detèminasyon ke w ap genyen pou w kapab akonpli meyè bagay ke ou menm w ap cheri depi lontan. Epi, lòt rezon ki fè w dwe lite pou rèv ou, se paske lè w lite pou rèv ou, sa ap pèmèt ou viv san regrè. Gen anpil moun jounen jodi a nou konnen ki dekouraje paske tou senpleman gen yon bagay swa petèt nan tan jèn aj yo, yo te bezwen akonpli, men lefèt ke ane ap pase, yo pa janm detèmine, yo pa janm goumen pou li, ebyen malerezman yo rive nan yon stad nan lavi a e ke yo give up, yo abandone, yo dekouraje, y ap viv avèk regrè. Donk jodi a mwen vin di w, pou w aprann viv san regrè, fòk ou aprann goumen pou sa ke w kwè ladan nan, goumen pou rèv ou. Donk mwen di ke nan lavi, pa gen aza. Se sa ke w fè, se li ke w ap wè. Donk mwen menm ansanm avèk ou jounen jodi a, nou dwe konnen ki direksyon ke n ap bay lavi nou. Èske n ap give up oubyen èske n ap avanse? Ou menm k ap gade m la, li enpòtan pou w konnen ke pa gen moun k ap chanje kondisyon lavi w, sinon ou menm ki pou fè sa. E pou w rive fè sa, se pou aprann cheri sa ki lakay ou a, vizyon ke w genyen an, aspirasyon ke w genyen an, batay pou li. E kèlkeswa kote w ye nan mond lan, mwen kwè ke ou kapab rive akonpli li. Pa di, reyisit mwen li depann de kondisyon ou de kote m sitiye sou fas mond sa. Non. Kèlkeswa kote w ye a, ou gon rèv nan ou, goumen pou li. Paske bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Si ti videyo sa te fè w plezi, m ap envite w pou w kapab like li. Like li e share li avèk yon zanmi, paske li kapab pèmèt ke ou sove yon vi. E abòne sitou ansanm avèk chanèl sa. Paske abòne ansanm avèk li vle di nou ta renmen ke kominote a grandi ansanm. A la pwochèn.